kowona. Boukante lapawòl. Dans un premier temps, kòm ou konnen l, pèp la te banalize kesyon sa, an depi de nouvèl ke n ap swiv de letranje. Nou gen anpil frè nou, konpatriyòt nou ki tonbe New York, Montréal, eksetera, Miami, an Ewòp egalman. E nou, ke gouvènman an vin dekrete yon sòt de konfinman, mande moun yo pou yo pran de prekosyon, pou yo rete lakay yo, men, malerezman, vi sitiyasyon jeneral jan nou viv pa pèmèt ke vrèman nou viv konfinman. Boukante lapawòl. Dans les transports publics, nou wè sa ki pase. Dans les marchés publics, nou wè sa ki pase. E le quotidien de la population menm te, an fèt, an kontradiksyon avèk ce type de choses. Jiska prezan, m trè preokipe pa kesyon sa. E m pa medsen, men m remake moun yo pran anpil te, gen anpil moun ki enfekte, sentom yo ale, men m ap poze tèt mwen kesyon, èske viris la, li pa la toujou? E nou pa anrejistre bokou de mò jan ke tout moun te pè a, men fòk nou rete vijilan a nenpòt kèl moman nou ka viv yon katastwòf. Jisteman, m ta pral di w sa, paske yo te pale de antre 1000 e 1500 mò. Dayè, ou tande minis Nader, Travo Piblik, te menm anonse gen dispozisyon k ap pran pou y al fouye tou e pou yo deja pare yo pou y al pran kadav. Kanmenm, ou panse se lamen divin oubyen yon bagay kèlkonk ki fè nou epanye de katastwòf sa a? Bon, se trè difisil a reponn paske sa mande yon ekspètiz, sa mande yon konesans pou ta genyen de mòd de sikilasyon de viris la, ke menm lè ekspè o pli wo nivo entènasyonal yo poko metrize. E se sa k fè mwen menm m rete preokipe. Boukante lapawòl. Paske moun yo pa al lopital, nou pa fè ase de tès. E nan tout vil la, pa egzanp, Okay, yo di anpil moun enfekte, men moun yo pran te, epi aprè sentom yo disparèt, epi moun yo kontinye ap sikile. Ankò, sèt kesyon, èske viris la ale? Èske viris la la? Kisa k pral pase pa lasuit? Donk, m tou lanse kesyon an pou ministè sante piblik. M kwè gen anpil lòt konpatriyòt ki preokipe ankò pa kesyon sa, pa sèt reyalite. Donk, li ta bon si medsen ayisyen yo, lè espesyalis ayisyen dan se domèn, apòte dè repons apwopriye. Mwen toujou konsidere Gabriel Fortuné kòm yon ayant droit du pouvoir. Dayè, nan dènyè eleksyon prezidansyèl yo, ou te fè kanpay pou Jovenel Moïse nan divès kwen anndan peyi a. Ou te mande moun yo pou ke yo vote l. Dans le sud également. Jodi a la, lè w ap gade le sud et le pouvoir en termes de réalisation, èske ou gen remò, ou gen regrè le fait que ou te ankouraje de moun de sid, nan moun nan depatman an pou yo vote Jovenel, an fonksyon de sa ki reyalize ou ki ta dwe reyalize? Èske gen remò, gen regrè? Alò, pa gen ni remò ni regrè. Men m tire leson anpil de 10 dènyè ane yo. Sètadi ke de la prezidans de Michel Martelly e jisko moman ke n ap pale la, kote prezidan Jovenel o pouvwa. Sa fè deja 9 an. E d'Aken a Tibiwon, pa gen gran choz. Pa gen gran choz. E lè n konnen nan ki kondisyon ke moun nan Sid e patikilyèman Okay te mobilize pou bay, pou pèmèt ke prezidan Martelly rive o pouvwa, prezidan Martelly, an depi de pwomès li te fè menm aprè son eleksyon, li pa kenbe pwomès yo. Pa gen anyen ki dan le Sid. E lè prezidan Jovenel vin rive o pouvwa, m di l ke ou gen de bagay ou pral fè. Fò w peye pou prezidan Martelly, mentnan fò w fè pou tèt ou. Malerezman, sa pa fèt. Pa gen reyalizasyon. Alò gen moun, m pa di pa gen anyen ki fèt ditou, men lè w ap fè bilan pou pitit ou, ou gen pitit ki gen 25 an, 28 an, epi, bon, yo mande w kisa w fè pou timoun nan, ou di l fè sètifika detid primè, m pa kwè se yon bilan. Donk se nan sans sa a m ap pale. Donk, men se pa remò, se leson pou n tire. Le bilan jeneral, le bilan de Martelly et de Jovenel, fò n konpare yo diferamman. La, n ap toujou rete dans le sud, kèlkeswa. Wi, dans le sud. Toujou rete dans le sud. Sou prezidan Martelly, te gen sifizamman de mwayen pou te fè quelque chose dans le sud. Ce qui n'a pas été fait, malgré la manne de Petro-Caribe. E gen anpil pwojè yo te konsevwa, te menm gen de bidjè ki te fèt, gen de alokasyon pou sèten pwojè, epi finalman, pèsòn pa wè anyen. Pou prezidan Jovenel, se diferan. Paske pa gen kòb. Non, pa gen kòb, non sèlman pa gen kòb, prezidan Jovenel fè prèske tout manda nan yon kriz, ap jere yon kriz. Yon kriz de rejim, yon kriz entèn, yon kriz de sistèm. Natirèlman, sa pa vle di l pa gen responsabilite a. Fò l asime plènman cette responsabilité que le bilan est négatif. Konprann? E, men, ankò m pwofite pou m di, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Kòm prezidan Jovenel di, ti rès la, se pou pèp la. Alò, san ke m pa vle two rejyonalis, li ta pi bon nan la pli grann pati de ti rès la, yo ta ba Sid la. E kòm prezidan Martelly li menm, depi 4 an prezidan Jovenel la, li toujou chèche gen yon espas de pouvwa ase enteresan, yon espas konfòtab. Donk, si l ta kapab transfere kesyon sa a dan le Sid, donk sa ta kapab pèmèt li kòmanse peye dèt li. Paske se bokou pli negatif pou prezidan Martelly ke prezidan Jovenel, paske il y avait la manne de Petro-Caribe. La manne Petro-Caribe, se kanmenm tout yon deba, kot lajan Petro-Caribe an, nou va eseye regad sa ankò ansanm avèk ou. Men, mizapa de Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, mwen raple m ke ou te gen yon ansanm de chantye alepòk Gabriel Fortuné majistra dè Kay, yon bann chantye te ouvè. Jodi an, tout pwojè sa yo kanpe. E lè ou menm w ap vire nan vil la, w ap gade de pwojè ki te kòmanse demare e ki kanpe, kisa ou ka di tèt ou, oubyen ki eksplikasyon moun nan vil Okay notamman ka genyen de sa? Twa choz. Tou dabò, leksperyans mwen a la meri fè m wè ke pa gen Leta vrèman. Il n'y a aucune coordination entre le gouvernement central et les collectivités territoriales. Aucune coordination. Natirèlman, ou pral di ministè de l'Intérieur se wòl li, men se pa vre. E yo konsidere majistra yo kòm dè komisyonè, men se pito pou òganize dè eleksyon. Pa plis ke sa. O ministè de la planification, gen dè ti pwogram, men kòm mwen di w, e pa gen okenn amonizasyon, pa gen okenn kowòdinasyon, donk, ant les pouvoirs municipaux et maintenant l'État central. La deuxième chose, c'est que, pa rapò a mwen menm, m te fè anpil efò pou ke nou kòmanse fè des travaux de rénovation urbaine, des travaux de réhabilitation, e tenan kont de pwomès elektoral mwen te fè. Men, gen yon bòn pati de la popilasyon, yon bòn pati de la popilasyon ki poko branche devlopman, ki poko branche pwogrè. Sa m viv li. Lè m pran kesyon mache santral Okay, le quartier du Sacré-Cœur, m pran kesyon zòn 4 chemen de Bèjo, mentnan a Pon Jele, kèlkeswa moun ki majistra, kèlkeswa moun ki prezidan, dè ke w di Okay, ou oblije entèveni sou aks sa yo, an tèm de chantiers urbains. Men, se pa yon zòn dezète li ye, se yon zòn ki deja abite. Donk, gen sakrifis ke pou popilasyon, ke rivren yo fèt pou konsanti, ke les élites de la ville fèt pou konsanti. Paske se pa nan yon dezè n ap entèveni. An depi de kominikasyon nou te fè avèk les intéressés, sektè pa sektè, men moun yo pa t prè pou te fè de sakrifis pou ke travo sa yo, nou ta kapab reyalize yo etap pa etap. Non sèlman yo pa prè, kòm ou te konnen l, te gen leve de boukliye, m te vin pase kòm pi gwo dyab ki gen nan vil la, ki nan komin nan, nan depatman an. E mwen menm, kwayan nan demokrasi, mwen di ke pèp la souvren, e sa l mande a, se li ou ba li l. Epi mwen menm, m kite sa. Men kòm leson m tire, mwen di ke popilasyon an poko prè. Men m asime echèk la. C'est un échec. Paske lè ou al nan eleksyon, ou gen manda pou 4 an, ou demisyone au cours de route, c'est un échec. Men m asime l. M asime l, men se konsekans yo avèk leson yo ki enpòtan pou mwen. E m panse ke vil la peye sa trè chè. Men, ankò, Si ou te gen Leta vrèman ki fonksyonèl, sa vle di nou ta kapab limite lè dega. Nou ta kapab limite lè dega. Malerezman, se pa ankò le ka. Paske... Men èske kèlke pa ou te kòm ayan dwa di pouvwa, ou te fè kanpay avèk ekip o pouvwa la, èske pa t gen yon antant kèlke pa ant ou menm majistra vil Okay e pouvwa santral pou yo te pèmèt ke ou gen plis vizibilite atravè de pwojè? Èske pa t gen de pwomès, eksetera, ke ou estime de pwomès ki pa teni e ke ou konstate l epi ou tire la reverans? Ok. E si nou ap analize fonksyonman o kotidyen de sistèm politik ayisyen an, sa vle di chak jou n ap mete yon prezidan atè, chak jou n ap mete yon majistra atè oubyen yon depite, senatè. Si n rantre nan reyalite a, lè n di Leta ayisyen, n ap pale de yon bagay ki pa egziste. E chak fwa li manifeste, li manifeste de fason kriminèl. E se li n ap viv o jou le jou. Se yon sistèm kriminèl, yon Leta kriminèl. Paske kounye a li kite mentnan misyon fondamantal li, paske se yon bagay ki pouri. Alò m karikatire l, m toujou di, yon kamyon, yon veyikil ki an pàn motè, ki an pàn transmisyon, pa gen kesyon de bon chofè ankò. E Leta ayisyen, sa n rele sistèm politik ayisyen an, li an pàn motè, li an pàn transmisyon. Kisa k motè a? Se kesyon ekonomik yo. Li pa chita sou okenn sistèm ekonomik, Leta ayisyen. Sof yon bagay de flibis, de flibistye ki la, de mèsenè ki la. E ki ap fè bè yo nan kondisyon ke nou konnen yo. Dezyèm bagay, yon sistèm politik, yon sosyete, li fèt pou gen ògàn regilatè, sa nou rele Leta, k ap bay li, sa pa egziste. Se pa paske gen prezidan, depite, senatè k fè Leta egziste. Non. Li pa egziste ditou. Se yon ilizyon. Donk, se poukwa la démarche d'aujourd'hui, c'est que fòk nou refè Leta. Fòk nou refè ekonomi peyi a. Fòk nou gen bòn jesyon. Ou konprann? Donk, gade konbyen, depi aprè Duvalier, nou pase tan de prezidan, nou pase tan de premye minis. Men li lè pou nou poze kesyon, poukisa k fè okenn moun sa yo pa rive satisfè popilasyon an? E dan tou sa, chofè yo. Repons pa m nan se kisa? Non. Repons a kesyon m nan se kisa? Non, reponn ou a kesyon an, li lè pou nou fini avèk Leta. Èske te gen yon antant kèlke pa, non, non, ke yo t ap sipòte yo? Non, pa gen kesyon de sipòte. Konstate ke yo pa fè, yo pa ba w sipò, yo pa ba w de mwayen, yo abandone. Non, non, non. Pa gen sa ditou. Pa gen sa ditou. Se pa pou mwen. Men m di w Leta pa egziste. La présence d'un homme élu au Palais National, li pa sifi pou fè Leta. La présence de députés, de sénateurs au Bicentenaire, maintenant au Parlement, se pa li ki fè Leta. Se des éléments importants, men se pa yo ki Leta. Ban m kontinye avè w, Gabriel Fortuné. On demi segonn, on demi segonn. Ban m kontinye avè w, paske sa, nou gen anpil, vrèman anpil, anpil sijè la, jodi a la. Mwen wè de artisans du pouvoir. Mwen wè de moun ki konstwi pouvwa. Mwen wè de moun ki envesti nan eleksyon pou mete on pouvwa. Ou menm ou envesti tout ou menm, sa pa rive souvan ke ou wè Gabriel Fortuné ap mache monte desann avèk on kandida a la prezidans tout kote. Gabriel, kisa w ap chache? Paske mwen wè de nèg ki te nan pouvwa a fè bon, sitiyasyon ekonomik yo chanje, yo vin gen ki vin pi rich. Men, an te regardant, on voit le même Gabriel Fortuné. Ou òganize pou fè tout sa yo pou Jovenel Moïse vin prezidan. Epi kontrèman a yon bann lòt moun ki gen de aktivite, kisa w jwenn ou menm? Sa w jwenn, sa w ap chache? Ok. Avan m pale de tèt mwen, kisa m ap chèche, m ap di w sa anpil moun ap chèche lè y ap fè politik. Lè y ap fè politik, sa m rele trafik politik la, komès politik la. Se de mèsenè ki envesti pou yo fè anpil lajan. Nan antouraj prezidan Jovenel, gen nèg ki fè anpil kòb. Kòm c'était le cas de Martelly, de Préval, et cetera, d'Aristide. Se de trafikan de la politique ki bokou pli danjere, bokou pli nosif ke le trafic de la drogue. Trafik dwòg la reglemante, gen pwovizyon legal pou li. Men trafik politik la, jiskaprezan, pa gen anyen pou li. N ap konstate l, n ap sibi l. M konn yon senatè, yon ansyen kandida o Sena ki depanse 60 milyon de goud pou l vin rive senatè. Malerezman, l pa bon. Men lè w depanse 60 milyon de goud, lè w pran tout sa yon senatè genyen an tèm de salè, privilèj, eksetera, miltipliye l pa 60 mwa, yon senatè pa gen milyon goud chak mwa. Lè m mete tout bagay nèt, li pa gen yon milyon goud. biwo l, frè pèsonèl li, salè pèsonèl li, tout lòt. Li pa gen 60 milyon de goud. E poutan. San konte yon bann depans ke l ap fè. Yon bann depans. Donk li depanse plis de 60 milyon de goud. Men c'est du trafic. M di w li plis ke trafik, de la drogue. It's 9 o'clock. Donk, men se sa k ap fèt la. Se des activités criminelles li ye. E se sa pou n arive konprann. Men ou menm, sa w ap chache? Non, m ap chèche. Èske, pa egzanp, gen bagay ki rive sou ou tou, petèt a yon nivo, li gen dwa a yon nivo oubyen yon lòt, paske se youn nan kesyon ki enterese de moun, kisa Gabriel ap chache? Kisa ki stimile l? Stimilan se kisa? Stimilan, se ke m vle fè politik, m vle kontinye fè politik, dans l'espoir que nou arive a rekonstwi lit a, mete, monte yon sistèm demokratik, yon sistèm ekonomik, etap pa etap, pou nou pèmèt n amelyore les conditions de vie de la population. Se sa m ap chèche. E se sa pou tout moun chèche. E tanke w pa chèche l, n ap nan sitiyasyon sa a ke n ye la a. Men mentnan gen des prérequis. Pou ke w kapab arive a byennèt popilasyon an, faut-il bien que Leta egziste, sètadi les institutions, fò y ap fonksyone. Men enstitisyon nou yo p ap fonksyone. Gen ki deja pa, si m pran CSPJ, li p ap fonksyone. Si m pran Palè Nasyonal, li p ap fonksyone. Si m pran Primati, li p ap fonksyone. Lòt jou, Premye minis lan di ke Leta pa egziste, men sa choke tout moun. Men poukisa k fè nou pè di laverite? Men Leta ayisyen pa egziste. Kounye a ou gen gwo sak de pyès. Men ou pa gen machin ankò, ou pa gen veyikil ankò, ou ka stat. Epi mentnan, ou itilize. Pyès yo la. Premye minis lan se yon pyès. Prezidan se yon pyès. Depite, senatè yo se pyès. Kou sipèryè dè kont se pyès. Se de pyès enpòtan. Men pa gen yon montaj ki fèt, yo pa atikile, yo pa amonize, youn pa konn sa lòt ap fè. Men kisa k pou fèt pou Leta egziste menm? Non men, bon, men se tout un chantier. E se la rezon pou lakèl jodi a nou menm nou opte pou une sorte de transition. Le temps de faire ce montage. Men tout pyès yo la kanmenm. Men, lè w fin demonte machin ou mete l nan yon gwo sak, ou pa gen machin ankò. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, sa nou gen la, se yon sak de chèf, yon gwo sak de chèf. Prezidan e premye chèf la, men yon gwo pyès. Se motè a ou ka di. Men gen radyatè, yon gwo pyès nan motè a. Paleman, ou konprann se yon lòt blòk. Wi, men gen kawotchou. Gen kawotchou, eksetera. Yo chak yon kote. Yo chak yon kote. Se fè montaj la, monte leta. Se fè montaj la, monte leta. Hein? Epi li gen yon misyon. Hein? Li gen yon misyon. Se sa. Men la nou pa nenpòt moun, bon nou pran nenpòt ki pyès. Nou mete Honda avèk Chevrolet, nou mete l avèk, ou konprann, nou melanje yo. Tout moun nenpòt ki bagay kounye a. Se yon lòbèy ou gen la. Men se pa sou Jovenel lòbèy la la. Paske Leta kraze aprè Duvalier. Leta ayisyen kraze aprè Duvalier. Nou te gen leta diktatoryal sou Duvalier, men li te egziste kanmenm. Men aprè Duvalier, nou pa janm pran tan pou nou monte yon sistèm politik demokratik kote gen Leta k ap. Ann toujou rete avèk Gabriel Fortuné, artisan de ce pouvoir. Jodi an, 3 zan 4 mwa aprè, si w t ap pale de yon bilan, lè w gade a distans pouvwa a, kisa w di tèt ou an tèm de bilan? Èske kèlke pa il y a une toute petite satisfaction oubyen ou di tèt ou, bon, se vre ke atant mwen pa konble, men kèlke pa gen de bagay, sa w wè kòm bilan, 3 zan 4 mwa? Non, le bilan est négatif. Et nous devons l'assumer. M di nou, paske m fè kanpay avèk prezidan Jovenel, mwen soutni pouvwa a, jiskaprezan mwen menm avèk prezidan Jovenel. Donk fòk n asime. Prezidan an te fè yon bèl kanpay, dayè se sa k fè pèp la te eli l. E, men, lè prezidan an rive, li fè yon tantativ avèk ce qu'on appelle la caravane, eseye kontoune leta tradisyonèl la pou te bay yon minimòm de satisfaksyon. Bon, on a commencé, epi bon, aktyèlman, karavàn nan vin tonbe an pàn. Au beau milieu de la crise politique, crise de régime, crise de système, e prezidan li menm, li pa t metrize jiskaprezan leta tradisyonèl ayisyen. E donk, nou tonbe nan sitiyasyon, le bilan est négatif. Fò n tire leson de sa. Le bilan est négatif. Malerezman, se konsa m pral poze kesyon sa a. Gabriel Fortuné se premye moun nan nivo palman ayisyen an li te fè yon gwo soti pou denonse des cas de corruption au niveau du Sénat. Koripsyon kounye a, li vin yon enstitisyon anndan peyi a. E nan pouvwa sa a petèt ke w konstwi a, n ap pale de pouvwa ki gen Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik lan. Èske kèlke pa, kòm yon nèg ki toujou gade e konprann kouman nèg isit fè koripsyon, èske w estime ke pouvwa sa a, c'est aussi un pouvoir corrompu? La corruption en Haïti, se yon mòd de vi li ye. Se yon mòd de vi. Mentnan, chak fwa w pale de koripsyon, yo sible dabò Leta oubyen le gouvernement. Li nòmal, paske yo gen responsabilite, gen taks yo prelve sou popilasyon an, epi mentnan, taks sa a pa al jwenn popilasyon an. Donk, se nòmal. Men se la sosyete ayisyèn, don Leta. Men koripsyon anndan Leta, li trè medyatik. Tout sa k pase anndan Leta, epi laprès retransmèt, tout moun konn ap pase. Leta ayisyen pa pli kowonpi ke legliz. Leta ayisyen pa pli kowonpi ke les ONG. Leta ayisyen pa pli kowonpi ke le sektè dafè. Leta ayisyen pa pli kowonpi ke le sektè popilè. Men se sa k fè tou koripsyon an, li difisil pou w batay kont li menm. Lòske depi nan kanpay prezidan Jovenel, mwen mande l yon sèl bagay, la commission de vérité sur les crimes économiques et financiers de Duvalier à nos jours. Men ke se swa nan mitan pouvwa, ke se swa nan opozisyon an, pa gen moun k apiye m. Yo pa menm apwopriye l. Yo ta gen dwa di yo p ap apiye m, men yo pran l. Donk, se sa, Ayiti. E se sa ki difisil la. Se ke nou vin viv de koripsyon. Se la règ. Sektè pa w la pa epanye tou. Alò, gwo sektè. Le secteur des droits humains, li pa epanye tou. Hein? Radio Mega. Se Ayiti, se la sosyete ayisyèn. Li vin bagay ki nòmal. Non, kontrèman a Leta a, gen kanmenm de chif ke moun ka avanse, gen de fè avere. Men la, ou fè. Men Leta menm, malerezman, m di Leta, non, non, pa plon gaye. M di Leta se aktivite kriminèl. Non, non, ou pale de legliz, ou pale de sektè popilè, ou pale de sektè dafè, men la, se kanmenm di plon gaye. Se la sosyete. Si se pa t la sosyete, si la sosyete te gen distans pa rapò a la koripsyon, sa n rele gouvènman, Leta, li pa ta kab fè sa m wè l ap fè a. Li pa ta kab livre l a dè aktivite kriminèl ke tout moun wè. Èske avan, ke tout moun denonse. Eskize Gabriel. M poko si w konprann. Je comprends. Èske pandan tout nan peryòd kanpay la, ou se yon nèg ki klèman, sosyete a, jiskaprezan sosyete a pa kapab lonje dwèt sou Gabriel Fortuné pou sa l te pase anndan Leta deja, depite du pèp, senatè de la Repiblik. Men èske kèlke pa, nan estrikti kanpay lè n t ap monte a, nou te fè yon ti pale de koripsyon, nou te di, monchè, l enpòtan pou n fè l. Tout o depa, kouman sa te ye? Ekoute, lò tout nèg isi bezwen pouvwa, ou konnen lè sa yo pa nan pouvwa, Leta a pa bon. Se pa vre? Fò nou refè Leta a. Kou nou rive nan Leta a, Leta a bon. E non sèlman Leta a bon, yo apwopriye enstitisyon yo, yo pèsonalize enstitisyon yo. Si m di ke laprezidans ap fonksyone mal, se kòmsi se prezidan Jovenel m ap pale. Alò ke se fo. Sof ke se li menm ki gen misyon, ki gen atribisyon, mentnan, pou fè chanje lè choz. Men sistèm nan depase l, nenpòt kèl endividi, ki swa prezidan oubyen senatè. Si m di lapolis ap fonksyone trè mal, men lòt ka ankò, men direktè jeneral la, olye li menm l al gade sa k ap pase, li di, a, w ap pale l mal, ou pa renmen l. Se youn nan bagay ki fè ke nou pa kab fè refòm. Paske moun yo fè yo pase pou enstitisyon yo. Tout. Ou di edikasyon nasyonal ap fonksyone mal, w ap wè minis edikasyon nasyonal, moman, li gen pwoblèm avè w. Alò ke se pa sa. Hein? Donk, e kòm sosyete a tou, li viv de myèt, de privilèj, bagay de Leta, donk, gen de kote nan kesyon denonsyasyon, gen de bagay, tout moun konn tout bagay ann Ayiti. Men li di, si m denonse, mentnan, m ka gen pwoblèm vant. Paske pouvwa a li menm sa l fè, li kenbe tout moun nan vant. Gen plizyè lane de sela, depi ke w ap pwone sa yo rele komisyon de verite, lè vag mouvman Petro Caribe, ou pale de sa anpil dan laprès. Jodi an, prezante pou moun yo, kisa ou menm ou rele komisyon de verite a? Ok. Komisyon de verite a, se, e pa mwen ki vini avèk konsèp la. Se de bagay ki pase dan dòt peyi, patikilyèman an Afrik, menm an Amerik Latin, kote lòske gen de gwo pwoblèm de kriz, epi moun yo mande pou fè limyè sou yon seri de choz, swa sou de krim politik, de krim ekonomik, de krim finansye, eksetera. Men li reponn tou a yon konsèp ki bokou pli laj, ce qu'on appelle la reddition des comptes. E nan ka pa Ayiti a, fò n ale pli lwen, li reponn tou a yon nesesite politik. Nou gen peyi, nou gen Leta ki fè fayit. Nenpòt kèl antrepriz ki fè fayit, nenpòt kèl enstitisyon ki fè fayit, fò w gade ki sa k fè l fè fayit, koz yo. Kòman nou arive la? Kòman n fè pou n rive la? Sa k pwovoke fayit la? Nou oblije konnen l. Menm o nivo d'une famille, kote w gen antrepriz mentnan familyal, antrepriz endividyèl, ou fè fayit, fò al chèche konnen ki sa k fè w fè fayit. La finalité de cette commission, c'est quoi? La première chose, fò nou rekonsilye peyi a avèk li menm. Gen kriz de konfyans. Kriz de konfyans paske tout moun yo di tout moun ki pase nan Leta sitou, se vòlò yo ye. Hein? Se nou ki mete peyi a la. Alò ke se fo. Gen de moun serye ki pase nan Leta. Gen de moun serye ki depite, ki senatè, ki prezidan, oubyen premye minis, ki minis. Ò, nou tout konstate, gen de krim ekonomik ki fèt. Gen de krim finansye ki fèt. Pa egzanp, nou te kreye yon bagay sou pretèks de modernisation des entreprises publiques. Enben, se nan moman sa a wi nou transfere tout antrepriz Leta yo, sa n te konn rele les vaches laitières, a sektè prive a wi. Te gen bagay ki pase nan peyi a kote UCG, ou sonje UCG, Unité Centrale de Gestion. Kote yo paralize tout ministè, tout bagay pase pa UCG. Operasyon de koripsyon, wi. Se lajan k ap fèt. CIRH pase. Men jiska prezan, pèsonn pa konn anyen de CIRH. Petwo Karibe pase, jiska prezan, pèsonn pa konn anyen de Petwo Karibe. E lè fon piblik, kòman ou jere lajan Leta? Men li lè pou n konnen. Gade eta peyi a. La kowoperasyon entènasyonal menm avèk Ayiti. Men, fò n ale jiske la. Paske gen de fon an tèm de kowoperasyon ki vini pou peyi a, men kote yo? C'est aussi l'échec de la coopération internationale en Haïti. C'est l'échec des Nations Unies en Haïti. Atravè tout misyon ke w konnen yo. Se misyon ki vini avèk anpil lajan nan peyi a. On ide de montaj komisyon sa, kouman y ap tire moun yo? Paske se toujou de konsèp ki la, se toujou de lide k ap pwone, men il y a également, on bagay ekstrèmman enpòtan, se resous yo, moun yo. Gen moun pou sa. Gen moun serye nan peyi a. Mwen batay avèk prezidan Jovenel pou ke nou te arive monte komisyon de verite sa a apati de la sosyete sivil. N ap jwenn moun nan inivèsite a k serye. N ap jwenn moun nan dwa imen ki serye. N ap jwenn moun nan laprès ki serye. N ap jwenn moun nan legliz ki serye. Men n ap jwenn moun tou nan pati politik yo ki serye. Etsetera. Nan sektè prive a, yo tout pa de flibistye. Hein? N ap jwenn de moun nan sektè prive a, konprann, ki serye. Ebyen, nou te ka monte yon komisyon de verite. E tan ke nou pa monte yon komisyon de verite pou nou fè limyè sou krim ekonomik e finansye, sou sa nou fè peyi a, nou p ap janm rekonsilye tèt nou avèk peyi a. Paske gen antant sou koripsyon an. Gen antant sou koripsyon an. Gade pou wè tout sa k genyen nan lari a, kòman opozisyon an fawouch a prezidan Jovenel, eksetera, oubyen a prezidan Martelly, tout moun ki pase yo, prezidan Aristide. Men anfèt, sou kesyon koripsyon an, gen yon sòt dantant tasit. Fò n pa touche sa. Fò n pa touche sa. Gabriel, kounye a nou pral pale de kriz politik la aktyèlman. E ou sot di l, plizyè moman de lòk, depi Jovenel Moïse monte kòm prezidan de la Repiblik, opozisyon an trè trè fawouch alandwa de li. Fò m di w gen de moun ki vin jwenn, k al rejwenn lopozisyon an mi chemen, ki kite pouvwa a, k al jwenn opozisyon an. On parle aujourd'hui du départ du chef de l'État. Gen de moun ki klè, fòk Jovenel ale 7 fevriye 2021, paske se lè sa a manda l ap fini. Èske pi devan ou pa wè se on kriz anplis oubyen se on ti kriz ki pral gwosi kokennchenn kriz politik ke n deja ladann nan? La question de 7 février 2021, 7 février 2022, c'est un faux débat. La question est déjà réglée actuellement par la Constitution qui définit durée mandat élu yo. Malheureusement, pa gen yon ògàn konstitisyonèl ki pou tranche. Il y a une sorte de guerre d'interprétation, un conflit d'interprétation. Mais ça, c'est pas un projet de société. Ça, c'est pas le futur d'Haïti. Président Jovenel, c'est du passé. Si n ap gade, si n ap fè politik. Ke l ale 7 février 2021, se l ale 7, c'est presque la même chose. Si jodi a, nou pa kapab jwenn yon antant, yon consensus sur le futur d'Haïti. La deuxième chose, nous ne sommes plus dans la Constitution. D'où la nécessité d'une entente politique, d'un consensus politique, d'un accord politique. Men ap fèt lontan, kesyon konsansis, akò. Men m ap raple w, se yon akò ki bay Jocelerme Privert. Men finalite a, se kisa? Men non, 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 la w ap pale de transition, men se pa nan sa m ye. M poko nan sa. De tous les cas de figure, il faut un accord politique. M ap pran premye senaryo a. Prezidan Jovenel rete la, li gen de bagay ki enterese l jodi a. La constitution, une nouvelle constitution et les élections. Kòman w pral angaje mentnan yon pwosesis d'une nouvelle constitution san ke w pa gen yon konsansis politik avec les forces vives de la nation? C'est impossible. Kòman w pral angaje mentnan yon pwosesis elektoral pa yon dekrè elektoral, ou pral angaje ankò le futur d'Haïti san ke w pa gen akò politik? Enposib. Ou ka fè 2000 dekrè, men kou w rive sou dekrè elektoral la, fò w kanpe. E pou fè eleksyon. Paske kounye a fò w gen akò politik, fò m dakò avè w, fò nou tout mete n dakò pou n di kòman n pral nan eleksyon. Prezidan an pa kab angaje l pou kont li. Kèlkepè, ou panse ke Jovenel Moïse pa ka òganize eleksyon? Men il faut un décret électoral pour l'organisation des élections. Yon dekrè elektoral avan l mande yon prereki. Le prérequis, c'est un accord politique. La source de ce décret, li fèt pou yon akò politik. Avèk sektè k anfas yo. Avèk tout moun. Un accord politique, c'est pas avec les opposants politiques. Un accord politique, dans ce cas, c'est avec les forces vives de la nation. Maintenant, le deuxième scénario, l'option B, président Jovenel pa la. Men nèg ki pran pouvwa yo pou avanse, fòk gen akò politik, wi. Yo pa gen okenn lejitimite. Demen maten, pa la fòs dè choz, yo ka retounen, yo ka retwouve o pouvwa. Men pou y avanse, fòk gen akò politik. Sa w pral fè? Omwen, prezidan Jovenel gen minimòm de lejitimite, li sot nan eleksyon. Men si li menm ki gen minimòm de lejitimite, prezidan de la Repiblik ki o pouvwa, li pa kab avanse fot de akò politik. Bon, m pa wè kòman ou pral pran pouvwa, ke demen, ou di m ou pral avanse, ke w pa gen akò politik. Men la dezyèm choz ki enpòtan, si w pa regle dezòd ki gen nan lapolis la, kòman w pral avanse? Menm si w jwenn yon akò politik. Si w pa rezoud pwoblèm gang yo, tout sa se de prereki. Nou ta gen dwa kòmanse avèk sa k pli fasil yo. Nou jwenn yon antant sur le démantèlement des gangs, le désarmement des gangs. Nou jwenn yon antant pou nou rétabli lòd au sein de la police. Men ke m de lopozisyon, ke m o pouvwa, sa, c'est un indispensable. Li endispansab. Men sa yo pa fè objè de deba. Menm pou revandike, pou nan lari, etsetera, ou bezwen lapolis. Wi, gon minimòm de stabilite. Minimòm de stabilite. Nou pa kab opte pou le kawo. Alò, m pwofite pou m envite dabò le prezidan de la Repiblik pou m di l ke li pa kab kontinye avanse san un akò politik. Li pa kab kontinye avanse. Non, un accord politique avec les acteurs politiques. Avèk, non, men, avèk les forces vives de la nation. C'est pas un partage de pouvoir ou bien de responsabilité avec les opposants. Et moi, je parle de la nation. Il faut un accord politique. C'est indispensable. C'est urgent. Et dans les deux cas, di w, m pran dezyèm senaryo, Jovenel tonbe, moun ki pran pouvwa yo, fò yo gen akò politik pou yo avanse. Et la question du mandat 2021-2022 n'est pas un projet politique. Maintenant, il faut que nou tabli sur le futur d'Haïti. Le futur d'Haïti, jodi a, se pa prezidan Jovenel. C'est presque du passé. Hein? Hein? Et pou òganize eleksyon, pou gen nouvèl konstitisyon, il faut un accord politique. Boukanté lapawòl. Akò politik sa, Li fèt pou nou mete nou antann sou komisyon de verite a. Nou detwi peyi a, nou komèt des crimes économiques et financiers, les élites politiques économiques de ce pays. Entelektyèl yo konplis, konprann? Men yo komèt des crimes économiques et financiers. Fò nou reponn de sa. Fò nou fè limyè sou li. Dezyèm pwen, se enpòtan. Dezyèm pwen, fò nou antann nou ki konstitisyon nou pral ba tèt nou. Sa di le vivre ensemble. Fò n antann sou li. La nouvelle constitution. Twazyèm pwen. Non, je vais terminer, je vais terminer là. Twazyèm pwen, c'est la reconstruction du pays. Hein? Sa vle di fòk nou di, men peyi a nou vle pandan 15 pwochèn ane yo, kèlkeswa moun ki arive o pouvwa, omwen l gen lè grant liy yo. Men sa l gen pou l fè, san rantre dans les détails. Kèlkeswa. Epi mentnan, la question des élections générales. Il faut renouveler le personnel politique, fòk gen divòs ki fèt avèk façon de faire de la politique. Donk, ou gen kat pwen sa yo ki esansyèl. Cependant, il y a des irritants. Non, on va venir avec les irritants tout à l'heure. Ou pale de kesyon konstitisyon, jisteman, nou la. Est-ce que c'est le problème, c'est la constitution oubyen c'est l'application de la constitution? Les deux, les deux. Kisa w repwoche konstitisyon an? Non, alò, non, m pa pral antre nan repwoche konstitisyon. Non, se sa m di w, est-ce que le problème c'est la constitution ou bien l'application? Le problème, c'est que en 80, après le départ de Duvalier, en 86, 87, nou fè yon konstitisyon qui ne correspond pas à la réalité du pays. Se des intellectuels occidentaux ki te sot lòt bò, ki etidye an Ewòp, e Ozetazini, etsetera, ki plake yon bagay sou Ayiti, e ki mentnan, yon bagay ibrid ki pa koresponn a reyalite nou. Epi mentnan, yo pa t janm pran, yo pa fè tranzisyon an. N ap sòti nan yon diktati pou n antre nan yon sistèm demokratik, il faut une transition. Kòman n ap fè pou mentnan, lè n rive nan konstitisyon sa pou l aplike, le problème de l'applicabilité. Ebyen, se nan tranzisyon an pou rezoud sa. Se sa k fè jiskaprezan la question de la transition demeure. E pitit la ekri sou sa, li di une transition qui n'en finit pas. Fò w fè l. Kòman n ap soti nan sitiyasyon de kawo a, sitiyasyon d'anarchi total la, aprè Duvalier, 33 ans d'anarchie totale. Epi jodi a pou n antre nan yon sistèm plizoumwen nòmal, sa n rele nouvèl konstitisyon, eksetera, eksetera. Donk, la transition est indispensable. Gabriel Fortuné, ou pale de iritan e mwen presize sou li. Ou pale de akò politik, fò n rewè peyi an, ou pale de 4 pwen ke ou estime ki trè trè enpòtan la, kesyon konstitisyon. Men ou pale de iritan. Èske sa vle di iritan yo, fò n, o depa nou mete yo sou kote, se sa? Èske se sa ou vle di? Le mandat de président Jovenel, fò w konprann anje politik ki fè l pase konsa, apa la responsabilité du président. Opozisyon toujou panse ke prezidan Jovenel pral dezinye dofen l oubyen pral fè enpas ba Martelly. Nèg yo di yo p ap kite sa a pase. Non, men c'était le pacte. Non. Alò, yo di, pèp la rele l kondisyon. Ou konnen bagay dyab, moun toujou gen kondisyon. Ok. Se konsa pèp la rele l. Bon. Mentnan yo di fò w respekte kondisyon. Bon. Nèg ki nan opozisyon ayisyen yo ye tou. Yo pati di ke prezidan Jovenel ap respekte kondisyon li te gen ak Martelly. Bon. M ka konprann yo. Men talè, talè, èske kèlke pa se vre? Men gen dwa se vre paske. Non, pa bliye ou te la, m ap pale an aktè. Non, non, men non, non, tann mwen. Nan kondisyon prezidan Jovenel vin prezidan de la Repiblik, chwazi pa prezidan Martelly, lè sa a PHTK pa t vle non. Se prezidan Martelly, wi, ki enpoze l avèk de twa moun. Wi, wi, wi. Wi, PHTK pa t vle. Wi. Sa vle di ou gen kondisyon. Yo di ou gen kondisyon. Men de tou lè tan, ou di le respect de la parole donnée. M vann bèf ba ou, nou fè pri, nou mete n dakò, fò w peye m. Si w pa peye m, m gen tout jan pou m fè w peye m. M ka al nan bon tribinal, m ka nan lòt tribinal tou. Bon. Kounye a, sa fè nèg yo pè. Lè prezidan Martelly li menm pral antre nan jwèt la, lè m di nan jwèt politik la, ni prezidan Préval, ni klas politik la deja pa okipe misye, misye p ap bon. Ou wè kòman sa pase. Sèt fwa si nèg yo konsyan ke prezidan Martelly ka prezidan ankò, demokratikman. Sa vle di l al nan eleksyon, si l fè kanpay, ou konn ki jenerasyon ou gen la, Sweet Micky nan lari, li ka prezidan. Yo t ap pale rejim Sweet Micky. Lè yo di yo p ap pran chans ditou, dotanplis c'est un intrus. Yo p ap pran chans. Donk, tout manda prezidan Préval la k pase an kriz, e prezidan Jovenel ki pase nan kriz la, se pa rapò a anje sa a. Yo di fò n gaspiye manda pou ke rejim sa a pa gen okenn chans. Plis la kesyon de Petrocaribe. Mentnan, m ta renmen prezidan Martelly ap tande m la. Je pense, je crois que président Martelly c'est un irritant politique. Sa di fò w ta mete l sou kote. Non, m di c'est un irritant politique. Non, un irritant, se sa l ye a. Un irritant politique, m kwè ke fòk nou mete l nan negosyasyon yo. Kisa pou n fè avèk kesyon sa a? Non, m pa ka m dekrete. Non, se yon iritan. Non, men c'est un irritant. Men se sa. Gen de iritan nan kriz la la, jodi. Non, ok. Premye iritan sa, fò n ta mete l sou kote. Wi, gen, non. Fòk li fè pati de pakè de negosyasyon. Non, fò n klè, Gabriel. Sa vle di ke fò menm, fò l pa ta menm reve vin kandida a la prezidans. M prale pli lwen avè w. M pran senaryo prezidan Martelly al nan kanpay, li prezidan de la Repiblik. Peyi a pral fè 5 an nan kriz ankò. N ap fè 5 an kote chak jou moun nan lari. E prezidan Martelly riske anpil. Li p ap ka reyalize anyen. Li mete fanmi li an kesyon, li mete tèt li an kesyon. E mentnan, li ipoteke definitivman peyi a. Sa se premye iritan. Mentnan, kisa pou n fè? Fòk nou jwenn yon fòmil politik pou n rezoud li. Alò, m pa vle pou m fè kòm ou menm, m pa gen dwa pou m nèk di mete l. Non. Non, men c'est un irritant. C'est un irritant. Non, men tout iritan. Fòk pwoblèm sa regle. Tout iritan. Se de iritan ki gen la. Non, pou premye iritan. Premye iritan, fò l regle. Èske ou panse. Kisa sa ap pote kòm pou pèp ayisyen, pou peyi a, pou l'avenir d'Haïti, mentnan, la, un second mandat de président Martelly. Gabriel, èske ou panse jodi a ankò Michel Martelly genyen yon sètèn enfliyans anndan pouvwa sa jodi a? Li gen anpil enfliyans, e mwen di w li ka prezidan, men mentnan se pou le malheur du pays. Men mentnan antank Ayisyen ki te benefisye de vòt peyi, de vòt pèp la, ou pa kab prezidan pou le malheur du pays. Ou menm fò w fè yon jès politik. M pa gen m ba moun dikte. M mande moun reflechi pou chwazi èske ma présence au pouvoir l ap itil pèp la, li pou byennèt pèp la, oubyen pou l kondane pèp la. Si pou l kondane pèp la, men m fèt pou retire tèt mwen. Paske m pa la kòm politisyen pou m kondane, pou m ipoteke l'avenir de peyi. M kwè kounye a ou konprann. Sa vle di, le conseil pou Michel Martelly, fò l ta fè on jès patriyotik, retire tèt li nan bagay konsa. Li t ap pi bon pou li, li t ap pi bon pou peyi a. Alò ke l ka prezidan, wi. Tande byen, wi. E se paske l ka prezidan, wi, ki fè bagay la nan sitiyasyon ke l ye a. Si yo te konnen misye pa kab prezidan ankò ditou, misye pa gen okenn posiblite prezidan, yo pa t ap menm okipe l. Lè m fin di sa, mwen di l, m di l avèk anpil zanmi prezidan Martelly, natirèlman. Nèg yo ap di misye pa menm konn sa l ap di. Men, kounye a konsyans mwen trankil. Mwen di l ouvèteman, piblikman, li t ap itil peyi a, li t ap itil fanmi li, li t ap itil tèt li, e sa l genyen yo, li tou pwoteje yo. Men konsta sou teren an la, Gabriel Fortuné, Michel Martelly prèske inegzistan, sa m ap gade sou teren an la. Men se pa vre. Se paske nou menm nou pa konprann. Gen de jenerasyon ke ou pa konprann. Nan eleksyon, Madam Manigat kandida a la prezidans, nan sa n rele dezyèm tou la. Michel Martelly kandida a la prezidans nan sa n rele dezyèm tou la. Men Martelly genyen eleksyon an demokratikman. Men se sa k Ayiti a. Se pa t fwod. Martelly genyen. Se pa paske ou pa renmen yon bagay ke mentnan pou nèg di bagay la pa egziste. Li genyen. Avèk tout konsekans ke sa gen. Men jodi a tou opozisyon an konnen l ka genyen. E se li ki tout pwoblèm nan. Men onètman m ap di w, e mwen menm m pa pral antre nan kanpay kont Martelly, m fin di sa m fini, e tout moun konnen m di ce sera pour le malheur du pays. E mwen menm si m gen si m rankontre ak prezidan Martelly, m t ap di monchè, rantre lakay ou. Paske de jou l pral enskri kòm kandida, jiskaske sa fini mal, Ayiti p ap jamè gen lapè. Men an matyè denfòmasyon, èske w panse ke misye kanmenm gen veleyite pou l kandida a la prezidans? Li deja di l an kanpay. Il est déjà en campagne. Men manda prezidan Jovenel la gaspiye poutèt sa, poutèt anje politik sa. Ou pa konprann? Manda prezidan, nèg opozisyon pa gen gwo pwoblèm avèk prezidan Jovenel. Dayè prezidan Jovenel pa janm nwi pèsòn non. Li pa janm nwi pèsòn. Tout moun rete fè menm lòbèy yo nan peyi a. Si w wè l monte sou pye w, se yon bagay grav ou fè. Kòm vòb. Ou wè bagay EDH, elektrisite, jan vòb antre nan bagay la, epi mentnan li pa respekte prezidan, l ap finanse epi avèk awogans, avèk bagay etsetera, ebyen kanmenm, le type, il est président de la République. Li stope misye. Men lè w rete nan bagay ou, ou kontinye ap fè tout sa n konnen yo, prezidan Jovenel pa okipe w. Li pa nwi pèsòn. Hum? Menm bagay gaz la e lòt bagay ki pase tou, yo pile misye. Ou pa kab di nèg w ap pile l avèk yon bòt, ou pile nèg la, li prezidan. Ou pale dòt iritan ke w estime ki genyen. Gen yon dezyèm iritan ki enpòtan nan peyi a. Se la kesyon de Boulos, ki est en campagne. Men misye pa kab an kanpay. Non, il a ce droit comme citoyen haïtien. Non, li pa gen dwa paske li pa ayisyen. Se yon lòt iritan ankò. Non, c'est un citoyen haïtien. Woy, woy, woy. D'ailleurs, il est clairement identifié comme citoyen haïtien. Koute, koute, mwen menm, mesye, ban m ba nou. Se pa yon kesyon de bouch kabrit, non. M di nou se gwo, gwo iritan. Tout klas politik la fè reyinyon avèk Boulos. Men se bagay mètdam. Se bagay mètdam, nèg yo di, menm nèg se ki nan reyinyon ak Boulos, di kòman pou misye ta fè prezidan, paske misye pa ayisyen. Se Jovenel ki fè inite a. Kou Jovenel pa la ankò, ou pral wè tout bagay sa yo, yo kraze. Youn pral anfas lòt. Se la présence de Jovenel au pouvoir qui fait l'unité de l'opposition. Cette opposition plurielle. Men se yon dezyèm iritan. Ki konsèy elektoral? Nan ki sa Reginald Boulos? Ki konsèy elektoral ki ka chita sou de pye l pou l di wi, l agreye la candidature de Doktè Reginald Boulos lòske l konnen ke misye pa ayisyen? Men sou ki baz li pa ayisyen? Men se pa de peche si w pa ayisyen. Non, la konstitisyon l klè, men ki jan pou ayisyen? Bon, m pa konn sa w ap defann la, non. Fò né de père, non. Non, non, non. Non, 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 pa non, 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 on seconde, on seconde. C'est un long débat. C'est un long débat. Pa konn, non, non, pa konn sa w ap defann nan, e retire l. Bon, mwen, je pose des questions. Wi, men sou Martelly ou te plis bagay. Non, non, je pose des questions. Sou Martelly, m pa t plis bagay. Je pose des questions. La, w ap pale de yon sitwayen ke w estime ki pa ayisyen. Sou ki baz ou di misye pa ayisyen? Li fèt New York. Misye fèt New York, Ozetazini. An, sa vle di depi yon timoun fèt aletranje, ou pa ayisyen? Non. Lè ou gen tan pou rive, ou konprann, à 18 ans, je crois. Mentnan, gen de bagay ki pou fèt, gen pwosedi. Non, si je comprends bien, timoun ki fèt aletranje yo pa ayisyen. Li gen ak de nesans li, hein? Timoun ki fèt aletranje yo pa ayisyen. Ma fille, Christève Fortuné, li fèt New York, Ozetazini. Elle n'est pas haïtienne. Amerikèn. Elle n'est pas haïtienne. Li pa gen menm dwa avè m nan peyi a. Ma fille. Non, sa se yon rapèl. Ah, non, non, non. Alò, men, non, sa se yon rapèl, hein. Gen sèl pitit. Sa vle di ke timoun ki fèt aletranje yo pa ayisyen. Mais ce n'est pas un crime, ce n'est pas un péché ke Christève li menm, li fèt Ozetazini, New York, li gen paspò ameriken, li se amerikèn. Sa ok, sa vle di ke jodi a ou estime ke Jodi a Christève pa gen menm dwa avè m nan peyi a, selon konstitisyon an. Jodi a ou estime ke Boulos, non, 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 on seconde, on demi seconde. On demi seconde. Jodi a ou estime ke Boulos pa ayisyen. Wè, sa fè l iritan, wi. Tandi ke li chita bò kote w, dan yon komisyon k ap regle afè peyi. On est en 2014. Non, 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 men efektivman. Desanm 2014. Kòm yon gwo, gwo, gwo bagay sektè prive. Men Boulos se. Non! Non, non, non. Ou pa ka pran yon etranje, ou chita bò kote l kòm manm di menm komisyon, w ap trete afè peyi. Non, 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 ekoute, ekoute, ekoute. Non, presize sa pou mwen. Non, non, non. Èske konstitisyon oubyen lalwa te di li pa kab manm d'une commission de crise? An kalite de kisa? Li an kalite de, mentnan. An kalite de kisa? De manm di sektè prive. Ou chita kote, n ap pran desten peyi nou. Non, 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 non. Wè, iritan. Non, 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 y a rien comme irritant. Un moment, un moment. Ou ka poze m kesyon, m ap reponn. Pitit ou, li pral rantre lise. Ou di men kondisyon pou l reyini pou l rantre lise. Men se ayisyen l ye. Yo di fò l gen 18 an oubyen 16 an pou l antre lise a. Si l gen 22 zan, li pa kab antre. Sa pa vle di l pa ayisyen, non. Konstitisyon an di, dayè, li gen yon sòt de, kòm ta di, fleksibilite yo te vin mete ladan l la, konstitisyon amande. Si a yon sèten moman, ou te renonse a nasyonalite w, e ke mentnan ou vle okipe dè pòs politik kòm prezidan, depite, senatè, oubyen jij a la kou de kasasyon, eksetera, yo di o moman menm de lenskripsyon, fò w fè yon chwa. Fò w di èske w se ayisyen, oubyen èske w se, ou toujou, fò w fè yon chwa. Men misye li menm li fèt New York, e pa renonse, renonse li. Misye se sitwayen ameriken li ye. Kounye a ou pral di m li gen paspò ayisyen. Il est né de père et de mère. Non, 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 non. Ou pral di m li gen paspò ayisyen. Ou konn sa tou? M konn sa tou. Ok. Ça veut dire c'est un citoyen haïtien. Nou pral mennen ankèt pou nou wè nan ki kondisyon. Men al mennen ankèt la. Gabriel, je te conseille de mener cette enquête et après publier l. Sou prezidan la, sou, Men jodi a, misye se yon Ayisyen. Sou gouvènman Latortue. Sou gouvènman Latortue, moun yo la toujou, wi. Le directeur général de l'immigration, li poko mouri. Général Latortue poko mouri. W ap pale de Jeneral Chavannes. Wi, Jeneral Chavannes. Mentnan, fò n al chèche konnen nan ki kondisyon yo te fè paspò yo. Non, sa se tou yon ankèt ke w ka mennen ou menm. Mwen menm di le bonhomme, jiska preuve du contraire, jodi a, pandan m ap pale avè w la, il est un citoyen haïtien ayant ses documents clairement identifiés. Ou wè se iritan. Non, m ap enfòme w. Non, ekoute. Enfòme, m ap enfòme w. Men se sa ki iritan, wi. Paske nou tout konnen papye a pa bon. Nou tout konnen papye a pa bon. Bon, Reginald Boulos ap tande la, li gen dwa kòmsi, li gen dwa de repons. Bon, antouka, non, li gen dwa de repons. Non, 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 non. Men si w di papye a pa bon, se menm moman. Se pa pou la premyè fwa, mwen m di w papye yo pa bon. Papye yo pa bon. Reginald, dayè, Reginald Boulos, li di laverite. Li di l fèt New York. Ou fèt New York, se fini, ou se ameriken. Li di laverite, wi. Li di l fèt New York. Donk se ameriken. Li pa kab ni chèf de pati, ni kandida a la prezidans. Donk c'est un irritant. Sa k fè w poko wè l bon iritan, se lè Jovenel ale w pral konprann. Tout nèg wè k nan reyinyon lakay li yo pral wè. Bon, lè sa menm m p ap di anyen ankò. Paske m di sa ase. Donk ou gen de iritan sa yo, fòk nou mete yo nan pakè a pou n wè kòman n ap rezoud yo, pou peyi sa kapab gen lapè. E avèk cette fameuse commission de vérité, si nou arive fè presyon pou n fè bagay sa an reyalite, epi mentnan n ap kòmanse gen lapè. Gabriel, ann tou eklèsi sa une fois pour toutes, paske sa rive de trè souvan, m kontan ke anpil oditè ap koute n la, anpil telespektatè ap gade nou tou. E ann tou di peyi a oubyen oditwa nou an sa, le problème avec Reginald Boulos c'est quoi? Paske ou pa janm p ap fè yon entèvyou, ou pa evoke Reginald Boulos. Au final, c'est quoi? Est-ce que dans ta tête, tu as un problème de Reginald Boulos? C'est inscrit dans ta tête. Le problème, c'est quoi? Ekoute, m pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk Reginald Boulos. E Doktè Reginald Boulos fè de la politique active. Aktyèlman, selon la konstitisyon, fò l fè l jiska yon sèten nivo. Paske, vu stati li, kòm etranje, donk, gen nivo l pa kab rive nan politik la. C'est un homme d'affaires ki konn defann dwa l, ki trè agresif. Men se apresyab. Men ankò l gen limit. Mentnan, sa pa anpeche gen de lè l fè de trè bòn pwopozisyon. E sou kesyon konstitisyon an, mwen menm m tande l plizyè fwa, mwen menm m panse sè pwopozisyon son kòrèk. Men, li pa ka al pli lwen ke sa. La, yon kesyon de prensip. Yon kesyon de prensip, men m pa gen okenn anyen pèsonèl avèk Reginald Boulos. Gen yon dal moun ki p ap pale de Reginald Boulos. M konn poukisa, wi. Se pa paske sa m ap di de Reginald Boulos yo, yo pa konnen yo, non. Yon kesyon taktik. Epi kesyon denterè. Ki enterè pou al nwi yon nonm osi pwisan kòm Reginald Boulos? Se pa vre? E petèt demen ki ka regle tout kalite bagay pou yo, ni nan politik, ni nan ekonomi. Antouka, e pou anpil moun k ap koute n la, ban m li pou nou, atik 135 konstitisyon an, pour être élu président de la République d'Haïti, il faut, 1, être haïtien d'origine, être haïtien d'origine et n'avoir jamais renoncé à la nationalité haïtienne et ne détenir aucune autre nationalité au moment de l'inscription. Être haïtien d'origine. Ok? Être haïtien d'origine et n'avoir jamais renoncé à sa nationalité. Ok? W ap kowobore sa m di a, qui peut plus peut moins. Wi, à sa nationalité haïtienne. Hein? Wi, non, se yon rapèl m fè pou ou. M di w, Reginald Boulos, li ne a New York. Li fèt Ozetazini. Droit du sol, ou konn sa. Sa vle di, sans aucune procédure, il est américain. Ou sot konseye Michel Martelly toutalè a la a, ou di l si w ta wè l, w ap di l egzakteman, ou ta konseye l pa kandida a la prezidans, se ap pou malè peyi an e pou li menm tou, e le conseil pour Reginald Boulos. Kòm militan. C'est presque la même chose. Sa, dayè, Michel Martelly pa rive aussi loin que Reginald Boulos. Reginald Boulos eut à dire que si l al enskri. yo ta ba l, sa ta pase mal, pèp la pral regle sa. Sa vle di l ap pale de guerre civile. Ce qui est inacceptable. Yon etranje pa gen tout dwa sa nan peyi. Non, se avè m yo t ap fè entèvyou an, pa t gen sa. Non, non, non. Pa t gen guerre civile. Non. Ça n'a jamais. Ça, c'est une interprétation. Mais c'est ça. La traduction, c'est quoi? Lorsque, par exemple, ou prezante au conseil électoral, epi aprè analiz de dosye ou, yo di w ke ou pa kalifye, hein, kòm kandida a la prezidans, epi ou di ou pral voye pèp la al regle sa. Cela veut dire quoi? Ou pral voye pèp la al brile CP a? Ou pral voye pèp la al brile magazen moun? Ou pral voye pèp la al brile machin moun? Se sa sa ensinye. Paske lè politisyen yo ayisyen di w y a fè pèp la regle sa, sa vle di yo pral voye kraze bagay moun. Èske ou konprann kounye a, misye se iritan? Kòm ou nan pouvwa a, èske sa vle di klèman ke nan lide pouvwa a, nan tèt nou, se ke cette histoire de Reginald Boulos candidat, sa pa ladann ditou? Non, ekoute, w ap pale de pouvwa, men m ap pale de, m ap ale pli lwen. Mwen di w Michel Martelly, c'est un irritant. Avec la question de Petro-Caribe, fò l eklèsi. Bon, kòman Michel Martelly pral prezidan de la Repiblik oubyen l pral kandida, tan osi lontan ke nou pa eklèsi kesyon Petro-Caribe a? Mesye Boulos li menm, se pou yon kesyon de, bon, l pa ayisyen, l pa kalifye ditou. Se menm pale de sa. Men mentnan, il est puissant. Il est puissant, l kapab fè tout sa. Paske an tout enpinite. Dayè, kòm chèf de gang, petèt se G9 li mèt, se kapab li menm ki kwafe l. Paske l di sa. Paske l te di mesye yo kapab fè fondasyon. Boulos, Boulos, li toujou di, nèg yo se aktivite sosyal y ap fè, les chefs de gang. Jodi a nèg yo konstwi yon bagay rele G9. Hein? E l toujou pran pati pou yo. Paske chak moun nan sektè prive ak nan gwo komès, non sèlman yo pran pati nan lapolis, men yo gen gang pa yo. Paske Leta pa egziste. Se konsa moun ba tèt ou sekirite ann Ayiti. Fòk ou gen pati nan lapolis la. 90 pousan lapolis la nan men sektè prive. Ou kwè w konn sa? Donk, le jeneral Boulos. Epi plis lè gang. Men se sa k leta kriminèl la. Men nou tout konn sa wi. Pa gen jounalis ki pa konnen se eta kriminèl, pa gen jounalis ki pa konnen ke sektè prive a, non sèlman l gen gang yo, e sa k fè nèg isi pa vle lame Dayiti. Hum? Men, poukisa yo bezwen sa? Pou lenstabilite pèmanan. Paske se nan enstabilite ou fè lajan sal. Se nan enstabilite ou fè lajan fasil. Si enstitisyon ap fonksyone, gen de lajan ou pa kab fè. De Desalin a nos jours, gade pou wè ki tan nou te gen, te gen estabilite. Pa gen. Le tan de Boyer, ou konn de ki sa l te ye? Plis de 25 an. Ou vin pran tan lokipasyon amerikèn, anviwon 20 an. Ou vin pran la dictature de Duvalier, 28 an. Ou pran dènye tan sa, 33 ans d'anarchie. Men se sa Ayiti. Pa janm gen tan de pè, de serenite pou la construction de ce pays, pour la construction de l'État. E ni elit ekonomik yo, ni elit politik yo, yo konfòtab dan lenstabilite. Paske se lè w fè lajan fasil, se lè sa w fè lajan fè nwa. Nou pral antre nan sitiyasyon ekonomik lan, men ou pale de G9 e ou sot ensinye la ke se Reginald Boulos ki nan tèt G9, non? Men l pap pa ladan l, li toujou, li toujou, li Non, èske se yon nouvèl? Se yon. Men li pa kab nouvèl, poukisa w vle fè l pase pou yon nouvèl lòske tout moun konnen l deja? Konnen kisa? Hein? Men il est connu comme un chef de gang. Lè w fè apoloji de la vyolans, etsetera, epi mete w ap ansanse les chefs de gang. Se kanmenm deklarasyon an. Men, kouman w wè kesyon antant chèf gang yo? Paske m konnen ke ou menm, pa egzanp, ou se yon nèg ki viktim nan kesyon gang. M sonje resaman nan Miragwàn, kouman sitiyasyon te ye zòn Chalon, mesye rale zam sou ou, de justesse ou sove. Epi, ou konnen tou kouman kesyon Matisan ye. Se yon zòn ou fè trè souvan kòm nèg nan Sid. Kouman w wè antant sa a? Men li lojik. Se yon antant ki lojik. Se paske chèf de gang yo konnen se yon leta kriminèl, e tout chèf de gang yo asosye a de politisyen e de zòm dafè, yo di mesye poukisa k fè n pa antann nou? Se le sistèm. Pafètman lojik. Nan yon sitiyasyon petèt, sa n reve a nan eta nòmal de dwa, kòman pou yon chèf de gang ta, li pa ta menm ka imajine yon bagay konsa. Alò, fò moun yo konprann wi lè m di se lojik la. Hein? Si de chèf de gang kapab di fò n gen antant, se avèk moun y abitye viv avèk yo, moun k ap kòmandite krim avèk yo, moun k ap ba yo lajan, eksetera, de politisyen, de zòm dafè. E le konsta se ke gon pè, gon pè e gon pè a parèt. Men wi, men jisteman, se leta kriminèl la. Yo di, bon, n ap fè yon ti pè, bagay pwovizwa, an rekreyasyon. E èske nan nivo pouvwa, nou poko reflechi sou sa? Non, men, si nou pale de pouvwa, se pa avè m pou pale de sa. Non, men èske. J'ai des rapports privilégiés avec le président de la République. Men ou pa manm Palè Nasyonal? Non, kòman manm Palè Nasyonal? Ou pa nan kabinè prezidan an? J'ai des rapports privilégiés, très privilégiés avec le président de la République. M pa gen lèt de manm de kabinè, m pa touche, ou tou konn sa, m pa gen salè o palè, m pa gen des frais au palais, et cetera. Se sa k fè m ka pale konsa. Ok. Hein? Se sa k fè m ka pale konsa. Ok. Men jiskaprezan, m ap toujou gen des rapports privilégiés avec le président Jovenel. Kounye a, ann fè yon ti gade kesyon dola ameriken an. Jodi a, gen de mezon, gen de antrepriz ke w ap antre, yo afiche 120 goud pou 1 dola. Èske w te prevwa ke sitiyasyon t ap konsa, piske ann di sou prezidan Privert, oubyen avèk larive de Jovenel Moïse, se nan peryòd pa l la ke dola a pral pran tout kalite jif sa yo. Kouman w wè kesyon ekonomi an, lavni an, sitiyasyon ekstrèmman difisil? Bon, kesyon dola a, dabò, li reflete la situation économique du pays et la situation, m ta konnen, financière du pays. Se sa, c'est un reflet. Men mentnan, kòman nou rive la? Ankò, se nan menm lojik d'instabilité a, se nan menm lojik absence d'État, se nan menm lojik le démantèlement et appropriation de l'État. Bank Santral, kiyès ki dirije Bank Santral? Kiyès ki dirije Bank Santral? Se l'Association des banques d'Haïti ki mèt Bank Santral. Se pou yo. Se yo ki dikte la politique de la Banque Centrale, c'est pas le gouvernement. Mais le gouverneur est nommé par le président de la République. Wi, se yon sistèm d'esclaves. Alò, les esclaves, esklav yo la, men patwon yo, kolon yo dikte yo sa pou yo fè. De même au ministère des Finances, se la ki gen plis esklav nan peyi a, des esclaves consentants. Hein? Au ministère des Finances, ministère du Commerce, Finance, Planification. Se la tout esklav yo ye. Epi dwàn e DGI. Men pou kiyès y ap travay? Pou le secteur privé. Mentnan, si o palè, palè toujou gen de gwo esklav tou. Men pafwa ou jwenn des esclaves ki enpe, m pa konnen, enpe dezòd, kòm Jovenel. Gen de lè li antre nan bagay nèg yo. Sa vle di Jovenel Moïse est aussi un esclave. Un esclave. Men pafwa, li an rebelyon. Pa bliye sa w ap di a, Gabriel. Kisa w rele esklav la? Èske kèlke pa gon sistèm esklavajis aktyèlman anndan peyi a? Sa li ye. Wi, se sistèm d'apartheid. Le système social haïtien, se sistèm d'apartheid li ye. Kòman w eksplike moun yo? Po klè, ki gen tout richès peyi a e ki apwopriye leta peyi a, ki demantle l a leur profit. Avèk des esclaves consentants, ki toujou depite, senatè, prezidan. Sa vle di, affiche sa yo oblije kanmenm pase pa esklav konsantan yo? E bon, balo, se pa enpòtatè yo ki nan dwàn. Men se yo ki dikte politik yo nan dwàn nan. Dayè, o ministè dè Finans, lè y ap fè bidjè, se enpòtatè yo ki di konbyen yo ka ba Leta sou tèl pwodui. Se pa Leta ki deside. Men yo gen esklav pou sa. Nan tout ministè dè Finans lan. La gen de gwo gwo esklav. Awogan. An pwen kote gen enkonpetan konsa. Dayè pa janm gen yon minis vrèman de lekonomi nan peyi a. Ou gen des esclaves qui jouent rôle de comptable, de ceci, de cela, yo di w ki gen eksperyans, eksperyans ki sa? Men si w eksplike menm prezidan repiblik la se yon esklav, sa vle di on n'a vraiment aucune chance. Men se sa k fè fò demantle sistèm nan. Chak prezidan ki la se esklav. Yo fè li esklav. Men Jovenel se yon sòt d'esklav briyan. Yo pa gen kontwòl li. Dayè li se entri, e dotan pli li te avèk nèg yo nan chanm de komès, eksetera. E yo toujou konsidere kòm peyizan. Epi yo pa gen kontwòl misye. Se esklav ki dezòd tou. Ban n fè yon ti listwa. Èske w estime ke Jean Bertrand Aristide c'était un esclave? Wi, yon esklav dezòd. Misye te dezòd anpil kòm esklav. Misye te dezòd. Èske se Misye pa janm aksepte kòm te esklav. Men misye, sa l vin fè li menm, finalman l antre nan sistèm nan. Li kolabore a nèg yo. Olye l kraze sistèm nan, l kolabore a nèg yo. Èske yo fè Jovenel li menm, li pa deranje pèsonn. Li reyaji lò nèg yo pile l fò avèk gwo bòt. koloni. Èske yo fè de nou esklav oubyen on est né esclave oubyen ou sot di l, des esclaves consentants, nèg la admèt ke l esklav? M panse se twa kategori. Alò, Ayiti te toujou yon koloni d'exploitation et non une colonie de peuplement kote ou prevwa yon espas ou ka fè devlopman. Jiska prezan, aprè la kolonizasyon ofisyèl, ou vin antre yon sistèm de rant, bay kafe, des denrées agricoles pour l'exportation, au profit des exportateurs et des esclaves yo genyen nan Leta. Epi lè sa fini, ou vin nan sistèm ke ou ye la. Gen de trè bons ouvrages ki ekri sou kesyon sa. Dont yon ansyen gouvènè de la Banque Centrale ki ekri des ouvrages intéressants sou ka sa. Men kounye a la, ou pral wè nèg yo se enpòte sèlman enpòte. Ou pa kab fè devlopman yon peyi avèk achte revann. Mentnan, pli grann fòtin Dayiti, se nan komès gaz li ye. Se sa sèlman. Achte gaz li revann isi. Pa plis ke sa, tout moun ou bezwen fè kòb achte gaz. Dotanplis dwàn nan pou yo, DGI pou yo, tout bagay pou nèg yo. Donk, se sa ou gen kòm sistèm d'apartheid. Mais ce que je comprends pas. C'est pourquoi la question de l'éducation, li pa enterese mesye yo. La question de l'éducation pa enterese nèg yo. Ou degaje w achte revann. Epi kounye a, lè w ap pale de la bank, ou pral wè gen yon ti mann ki sòti, sètadi les transferts de Ayisyen ki lòt bò k ap voye kòb pou manman yo, papa yo, kouzen yo, pou peye lekòl, pou peye kay. Epi nèg yo fèmen mi sou li. Bank santral, an konplisite avèk les banques privées, yo fèmen mi sou li. Sou dola la. Konprann? Se li. Men kouman ou panse ke jodi a, nou ka regade ekonomi an e wè nan ki nivo ke dola a, omwen, li kapab sispann e sabote goud la? Non, se pa ni dekrè ni lapriyè ki pral rezoud pwoblèm nan. Donk, fòk nou pran pwoblèm nan a fwa, pou nou wè, se sa m di, kòman mentnan nou kapab pwojte le futur d'Haïti. C'est quoi le futur d'Haïti? Se pa nan entèvyou sa m pral di w sa. Se kote nou pral rasanble moun, lide de dyalòg nasyonal, lide de konferans nasyonal, lide de des assises, les assises du pays, les assises nationales. Pou nou wè ki sistèm ekonomik nou kapab bay peyi a. Paske menm sistèm sa, sistèm tradisyonèl la, li pa kab repwodui tèt li ankò. Se sa k fè w wè li ba w otan de vyolans. Sa vle di li vin santi, li vin gen odè ki manifeste pa de vyolans. Jiskaske li, gade eta lapolis. Gade eta lapolis. Se dènye pan nan sistèm tradisyonèl la k tonbe. Ki prèske pa egziste. Donk, la ankò, mwen menm, mwen di nèg yo, nou pa kab opte pou le chaos total. Omwen, bon, nèg G9 yo menm, yo mande pou ke sistèm nan fè antant avèk yo. Men se enteresan. Hein? E nou pral apwoche nan fen entèvyou an. Mwen remake gon silans dan sosyete a, avèk labsans de certaines institutions, dont le Parlement. C'est comme si ça ne dérange pas. Èske ou menm kòm ansyen palmantè, dans l'opinion, m estime ke gen palman, pa gen palman, ça ne veut rien dire. Kouman w wè l pou moun ki reflechi konsa yo? Ann di laprezidans fè 9 mwa deyò, yo pa pale de sa. Ban m bagay ki p ap mache ann Ayiti. Ann di ministè edikasyon nasyonal pa egziste. Apa egzamen bakaloreya k p ap fèt. Kisa k p ap fèt nan? Tout bagay. Dayè lekòl yo se, ou konn nan ki kondisyon y ap fonksyone. Se sa. Ou gen Leta k pa nan kotidyen pèp la. Hein? Ou gen Leta k pa nan kotidyen pèp la. Okontrè, lè l resi rantre nan kotidyen pèp la, l anmède pèp la. Si nou pran sa k ap pase dans le sud, se Leta k nan vòlè tè moun yo, wi. Okay pèsonn pa gen tè. Men se les juges de paix, se les parquetiers, hein, se les juges de tribunal de première instance, cour d'appel pa ladan l. Se les notaires, se les avocats, tout se des officiers ministériels ki avèk des gangs, yo mache, yo vann tè tout moun Okay. Men le ministère de la justice est au courant. Pa gen minis ki pase ki pa okouran de kesyon sa. Yo pa reyaji. Leta fini. Leta fini. Sa vle di nou ka rive nan yon sitiyasyon, menm egzistans Leta a, sitwayen an pa menm teni kont de li. Men l pa teni kont de li, ou pale m de, bon, palman an pa egziste, nan kisa sa deranje? Se sa m ap di w, se de konsta. Men mentnan, si primati, bon, lòt jou premye minis lan di w li pa wè sa l ap fè la. Bon, se prezidan k rete pou l di, ben finalman, poukisa m la a tou? Men se nan sa w ye la. Alò gen de bagay enteresan k di nou pa bay enpòtans. Premye minis lan di laverite. Ou menm ou di men palman pa la, se kòmsi Tout bagay nòmal. Non, sa ou di laverite. Si w koupe tout tèt Leta nèt, sa p ap fè pèp la pa fè aktivite. Sa vle di le constat pa gen okenn relasyon veritab ant le peuple et l'État. Pa genyen l. Okontrè, sa k genyen la, se sa ou wè G9 la di w la. Bon, pou w ka rive yon kote, kòmsi m ta di w, pou des groupes de bandits ki fè federasyon yo, epi yo di Leta, ann fè antant. Se paske nèg yo, se des associés de l'État, sa w rele Leta. E yo fè yon ti lapè, yo bay yon rekreyasyon, wi, lè yo fin di sa. Eleksyon kolektivite yo, nou sonje l deja, sa fè katran, e si w te toujou majistra Okay, semèn sa a, se t ap lafèt, piske ou ta pral kanmenm planifye depa w nan meri an. Kouman w wè l'avenir des collectivités? Èske fòk prezidan an ta pran yon arete pou li kanmenm deklare yo ajan enterimè oubyen konstate de fèt ke manda yo fini e ke pwolonjman an tou ale? Kouman w wè l ou menm? Se bon. Adje wi dan. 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 Pitit menm peyi, menm rasin, Se bon. Menm kabrit Tomazo, menm Adje wi dan. Ansanm nou te Se bon. Ansanm nou te soufri. Ansanm Adje wi dan. Nou fòje libète. Se bon. Malgre yo te pi fò. Adje wi dan. Sa k fè n manje bliye, sakrifis. Se bon. Benefis lanbisyon pa janm Adje wi dan. Divize pou Se bon. Se travay move zè. Adje wi dan. Ann fè Se bon. Adje wi dan. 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 Se nou ki pitit kay la. Se nou pou kenbe Se bon. Se nou k ap viv nan kay la. Se nou Adje wi dan. Se bon. Adje wi dan. Se bon. Men nan men youn ak lòt, oh. Adje wi dan. An nou fè sa ankò, eh. Where's that bitch, eh? Catastrophe. Catastrophe. Easy and more fire. TX5. Five. For you, baby. Catastrophe. Nèg sèpan egziste sou latè depi avan Jezi. E di m pouki w ap ban m pwoblèm konsa koulè zondi. Toujou sou tou w ap okipe moun ki di m ap ba w manti. O menm yon jou nan bouch pa m mo je t'aime pa janm soti. Pa gen rezon pou okipe yo. Ban m chans pou m di w sa kè m di. Avan tou yo tout fè erè y al jije m sou aparans. Di figi nonm sa twò di ke w te twò cho pa te ba l chans. Gen sa k menm al pi lwen di katastwòf la se yon bad bway. Toujou ak min nan figi chamè sou yon twal pran baflay. Mwen ka admèt bebe, vizaj mwen ka trè efreyan. Poutan fon kè m bebe, chaje pawòl trè atiran. La m pwal pwouve w bebe, nan vi m kijan w trè enpòtan. Just listen. Pou mache ansanm, pou fè m santi m djanm, girl.